pwoblèm ou yon moun ap pase, pa kouri ouvè bouch ou pale sou lavi. Gen kèk pwoblèm yon moun ap pase, pa kouri ouvè bouch ou pale, pa kouri ouvè bouch ou modi, pa kouri ouvè bouch ou di konsa, se sa l fè l ap peye. Petèt li menm sa k fè l ap pase nan pwoblèm sa a, se paske l pase premye klas la, l pase dezyèm nan, l pase twazyèm nan. Ou menm sa k fè w pa janm jwenn tip de pwoblèm sa yo, se paske w nan elemantè 1, yon mwayen 1, depi 20 tan w konvèti, depi 30 an w konvèti, ou pa janm. Ou pa konprann sa m ap di w la la a. Ou pa konprann sa m ap di w la la a. Gen moun Letènèl pa ba yo gwo pwoblèm paske yo frajil. A, ou pa tande sa m ap di w la la a. Gen kretyen k frajil nan levanjil. Si Letènèl pa peye kay la pou li, li jwenn yon nèg. Ou pa tande sa m ap di w la la a. Si bagay la pa ka mache, li plase, li divòse, li vòlò. Èske w tande sa m ap di w la? Li bay manti. Li fè, moun sa yo se moun ki frajil. Letènèl oblije pa manyen yo twò fò.